soti gen zen toujou wi, gen zen, gen zen. M tande gen zen, m pa konnen ki zen ki gen timoun. Ki zen sa ki gen la? M tande gen zen, m tande m nan zen, m bezwen konnen nan ki zen m ye la silvouplè timoun. M t ap dòmi, mwen m pa menm lave figi m menm, m ke leve m di bon m vin mande sa k gen la. M tande gen zen, m tande non m ap site agoch adwat. Ki zen li ye timoun? M kwè nou mwen menm, m konnen depi nou di m wi gen zen, m konnen gen zen. Ki zen li ye la timoun? Ki zen? M pap ret anpil non, m ap fè yon 30 minit live sèlman. Ki zen sa? Yo di m gen zen, gen moun k ap pale m mal, gen moun k ap ekri post sou mwen. Ki post li ye timoun? Ki zen li ye? Esplike m zen an. Pase mwen menm zen sa, m bezwen konnen si pou m koupe l avèk kouto oswa avèk kiyè. Bonswa timoun, kòman nou ye? Kòman nou ye? Share live la timoun. Share live la, share live la, share live la. Paske nou konnen mwen m son moun m pa nan zen, m pa renmen zen. M tande Betty nan zen, m ap dòmi, leve m leve m wè Instagram mwen ap blow up, Facebook mwen ap blow up, tout kote ap blow up ap di m nan zen, gen moun k ap pale de mwen. Kiyès sa k ap pale de mwen an timoun? Ban m zen an byen timoun, ban m zen an byen. Mèsi cheri, bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Ban m zen an timoun. Wè m monte la, yo nèke tag mwen, m di m pa ka konprann sa k ap pase sou Facebook. Sa k gen la? Kisa? Ban m zen an timoun. Yo di m gen zen, ban m zen an. Pase mwen menm, mwen mèt tèt mwen, m pa konn zen an. Kiyès k ap vin esplike m zen an? Pase m konnen gen yon moun la anba live la ki konnen zen an. Ban m zen an. Ban m zen an timoun, ban m zen an. Wè m leve, dòmi m t ap dòmi, m leve m cho. Oh w ap koute kaka Facebook sè mwen. Tande, m leve m wè anpil zanmi m ap text mwen, m wè Instagram ap text mwen ki di konsa oh Betty w nan zen. M di oh ki zen sa? M pa konn ki zen. M pa konn ki zen yo mete w nan zen. Mezanmi, dòmi m t ap dòmi timoun. Dòmi m ap dòmi timoun. M konnen nou konnen m renmen pran ti prestij. M desann de twa ti prestij mwen epi m di m pa fè m fon ti dòmi. Ah chérie, sa w ap di konsa la? M leve m wè telefòn m se kling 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 m di sa k ap pase la? Kisa k pase? Heheh. M tande m nan zen, nan ki zen m ye la timoun? Non, pa gen fren nan bagay biznis, biznis ret biznis bro. M pa konn nan zen. Prefe ak staff ou al repanse pou reprann paske yo, m pap ba w manti non, m pap ka vin Si n ap share live la, share live la timoun, ban m ba opinyon pa m de sa k ap pase. Yo kidnape l. Ti gason an pale de yon ex, yon ex ou sonje ou tchipe. Se pa sèl mwen ki te ex gason an, m pa konnen sa ti gason an ap pale a, pa vre? Li di konsa gen de ex Mwen fini pa reyalize depi w fèt an Ayiti ou an tò. So sa vle di, l ap panse avèk ex la, m pa konn si se de mwen l ap pale non. Imajine w m ap mache nan lari ou kidnape m, ou vyole m, ou maltrete m. Li di konsa, nan post la, li fè post la pou mwen, li di konsa gen de ex ou panse avè l ou tchipe. First of all, kiyès ki ex gason? Se pa mwen menm. Paske lè zen an te pete sou Facebook, anpil ti fanm sal sou Facebook t ap di konsa, oh ti gason pa konnen w, ti gason pa t janm mennaj ou, ou te gen foli madan atis, misye al fon konba, m patisipe ladan, So, si nou menm ankò ki te kenbe k t ap di konsa, ou tande, si nou menm ankò ki te kenbe ki te di konsa m pa t kouche avè l, li pa t janm nèg mwen, poukisa kounye a la li pale de ex li n ap take l? Bann Ayisyen, vin esplike m zen an. N ap viv nan yon peyi kote tè a nore avèk san inosan. Sa k pou ta kondane, se yo k ap renye. Sa k pou ta pwoteje, se yo k ap fè abi. Mwen gen yon don m pa konn kote l sòti, si se nan byen oubyen nan mal. Trè souvan m konn tande kri inosan yo k ap fè eko nan tèt mwen, tèlman yo bezwen èd. Si lapolis enkapab, mwen oblije pran lari a pou m sove sa m kapab. Vin eksplike m silvouplè. Paske m pa ka konprann Ayisyen. M pa ka konprann Ayisyen. M pa kapab. M ap dòmi dòmi mwen. M pa konnen. Paske lè, ban m di nou kò l. M s on moun, m klè. Si yon moun ou pa konnen m, ou pa konnen m. Live sa m ap fè l, Jenny pa konnen si m ap fè l paske m pran responsablite m fè live sa paske m granmoun. First of all, m renmen avè ti jenòm nan, m depanse tèlman lajan sou ti jenòm sa, m depanse twòp. Ou konprann sa m di w la? M t ap travay 2 djòb. Ki since nou bezwen konnen, m pa, ban m esplike nou zen an pi byen. Paske mwen ap pran zen an nan men lòt moun, vin pran zen an nan men m. M t ap travay 2 djòb pou m ede ti gason sa. Lè ti gason sa bezwen al nan studio, Betty te la pou li. Lè ti gason sa te bezwen tounen back Sendomeng paske l te kite Sendomeng li t al Ayiti, Betty te la pou li. Pa vre? Tout sa l te bezwen Betty te la pou li. Lè l te prete kòb nan men m, m te mande l kòb mwen an lè m fin kite l. Se mwen menm ki kite l. M pase mwen ap pwopoze n ap di atis de ki, atis de what. E mwen k kite jenòm nan. Lè m fin kite jenòm nan, mwen di jenòm nan konsa pou l voye lajan l te prete a ban mwen. Pa vre? Li te bezwen achte yon machin, m te prete l kòb, pa vre? Mwen di l voye lajan m nan tounen bak ban mwen. Lè m fin kite ansanm avè l. Nou tande? Lè m fin kite ansanm avè l. M poko janm konnen depi m ap viv pou m kite yon nèg oswa yon fanm kite m. Jamè. So, lè m fin konnen sa l ap mache fè, mwen di l konsa, w konn sa k pase? Mwen pa bezwen nan relasyon ansanm avè w ankò. Voye lajan m tounen. Nou tande m? Lè m di l voye lajan tounen ban mwen, li fache. Li fè konnen ke, oh, ou fin prete m yon lajan, m al achte yon machin, kounye a w bezwen lajan an bak, m p ap ba w l ankò. Kòm ou te mennaj mwen, m gen foto toutouni w, m gen foto toutouni w, tete w, tout bagay, m pral lage yo sou entènèt la, paske m p ap remèt ou lajan. Se sa k fè, mwen t al nan Pimp News. Mwen fè ti jenòm nan met lajan m. Apre de sa, m pa janm pale mal de ti gason, m pa janm wè ti gason. Pa gon fwa pou nou wè ti gason sa yon kote pou nou wè m la. Pa gon fwa nou wè l anba laj ti gason sa pou nou wè Betty ladan l. Pa gon lè nou wè yon bagay pou nou wè. Pa vre? M pa janm nan zen avèk ti gason. Kounya, menm nou menm Facebook t ap di konsa, ke m lèd, on m lèd m te gen foli atis, m t ap depanse bagay sa, pa vre? Menm nou menm ki te di m te gen foli atis li pa t renmen avè m nan, se menm nou menm ankò k ap tag mwen, m ap dòmi. M ap dòmi sou ti vye bout kay mwen an la a. Ti vye bout kay m ap peye pou li chak mwa. M ap dòmi ladan l, nou anpeche m dòmi, n ap tag mwen. M pa ka konprann, se enkwayab hein. Se enkwayab. Ban m di nou, ti gason sa tèlman m depanse nan ti gason sa, bon m konn sa paske m pa nan di ti gason sa. D-Perfect, Jameson Danger. Mwen tèlman depanse pou ti gason sa. Se paske m pa vle fè zen sou Facebook, m te djè di konsa pou l remèt mwen kòb li te prete m nan. Li m te prete l la that's it. M mande l kòb m te prete l la that's it. M tèlman depanse lajan sou D-Perfect. Pou yon moun ta gen kran pou di D-Perfect ap pale m mal, m pa kwè. M pa kwè. M pa kwè. M pa kwè non. M bay ti gason an vag. M pral gen 2 zan avèk Jenny. So sa vle di si m pral gen 2 zan avèk Jenny, m gen 2 zan depi m kite w. Silvouplè cheri, lè w ap pale de ex ou yo, mete tit sou yo tande. Pou moun Facebook pa mete m nan fucking zen tanpri. Paske mwen menm lè m t ap depanse pou ou a, m t ap depanse san kontwole. Lè m te depanse pou ou, m t ap depanse pou ou san kontwole. Bon, ou te prete 5000 dola m nan fò w te kale m ni. Prete se prete, bay se bay. Nou wè sa m di nou an? Prete se prete, bay se bay. Pou lajan m depanse nan mounda Jameson. Kounye a ou pran pòz ou avè Blandine, w ap ouvè kò agoch adwat. M pa gen pwoblèm, m kontan pou ou. M kontan pou ou avè ou avè Blandine. Se pou Blandine depanse pou ou. Paske sa sa Blandine ap fè pou ou kounye a yo, m gen dwa pa gen, m pa t gen plis ke sa, m te konn fè yo pou ou tou. Lè viza w te konn fini, lè paspò w fini, m te konn fè yo pou ou. Se nòmal pou Blandine fè yo pou ou. Se nòmal pou Blandine fè yo pou ou paske se fanm ou li ye. Se nòmal lè m te avè w la m te konn ap depanse pou ou tou. Lè m te avè w la m te konn ap depanse pou ou tou. M konn rete grangou m ap voye lajan ba ou. Si w ap pran pòz kounye a w milyonè konsa lè w poste avè ex ou tchuipe, di Blandine pou l remèt mwen tout kòb m te depanse nan ou yo. Di Blandine, kòm kounye a w avèk yon queen ki siperyè ki gen milyon, di l konsa, ti dam sa ki rele Betty Service sou Facebook la, li te konn depanse pou mwen anpil. Di l konsa, w konn sa k pase, ekri yon chèk 20 mil dola bay Betty. Paske m si e sèten m depanse plis ke 20 mil dola nan ou. M si e sèten m depanse plis ke 2 mil dola, plis ke 20 mil dola nan ou. Ou pral nan studio, Betty m pa kapab. Oh, m pral fè photoshoot. Betty fò m achte rad, fò m achte new mayo, fò m achte new pantalon, new tennis. Tout sa m te konn la pou ou. M te konn la pou ou. So pa pale kaka de mwen, pa vin di oh lè w chonje ex ou ou tchipe. Kiyès nan ex ou yo, Betty? Di m si se Betty ki fè w tchipe. Di m. Paske cheri, pa fè m rale tout resi yo non. Pa fè m rale tout resi yo. Paske m chonje, m sonje w menm Jameson, m gen adrès ou, m gen foto lisans ou, m gen tout bagay ou sou telefòn sa m ap fè live la la. Kounye a m tande w ap di konsa, oh lè w panse avè ex ou ou tchipe. Kiyès non? Mete presizyon sou ki ex. Paske m sonje, m sonje mwen ki te konn ap teke ni ou menm, ni frè w, ni manman w, ni sè w, tout fanmi w. M sonje sa. M sonje sa. On ti visye ou ye. M sonje sa. Si yon moun ka rekòde live la voye bay Jameson pou mwen, voye l bay Jameson aka D Perfect. Voye live sa ba li pou mwen. M tande l di konsa oh lè l ap panse avè ex li tchipe. Sak fè w tchipe? Paske kounya Blandine epav ap ba w manje lajan l. Paske m te epav tou. M te epav tou paske m te konn depanse nan moun dò w. M te epav tou paske m te konn depanse nan moun dò. Sa fè w pa chita la fè moun Facebook konnen bay tout resi yo. Ou remèt mwen 5000 dola m te prete w la. M te prete w 6000 dola. But ou pa t remèt mwen tout lajan m te konn depanse nan moun dò yo. Lè w ap di ex ou yo, Jameson, D-Perfect, whatever ou bay tèt ou non kounya. Ou tande? Lè w ap di ex ou yo met presizyon. Paske Betty Sèvis, lè Betty te avè w, Betty te konn depanse nan moun dò visye. Betty te konn depanse nan moun dò kòm kounya mwen ap pran pòz ou avè Blandine ou avè Queen Siperiè a, sa fè w pa fè Queen nan koupe yon chèk 20 mil dola ban mwen, paske m si e sèten m depanse plis ke 20 mil dola sou ou. M kwè m si e sèten m depanse plis ke 20 mil dola sou ou, ti visye. Kounya Blandine ap ba ou, ou tchipe ex ou, ou tchipe ex ou, lè Blandine kite moun dò ou pral tchipe l tou wi. Pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Ou remèt mwen 5000 dola mwen te prete w pou achte machin nan. But ou poko remèt mwen kòb m te konn ap depanse pou, oh baby m pral nan studio, oh baby m pa ka mache a pye non, pase se yon atis mwen ye si yo wè m ap mache a pye, sa se yon wont l ap ye. Pou lwe machin tout bagay. Ou pa t konn fè yo? Oh kounya w, kounya w ap di ex ou yo ou tchipe, lè w gade ex ou yo tchipe. Men ou engra anpil cheri. Men ou engra anpil. Men ou engra anpil. Menm si se pa, men, ok, ex ou yo, mete yon non nan ex ou yo. E visye yo ye Jameson. E mwen menm Betty ki di w sa Jameson e visye yo ye nèg la, e fanm latibonit mwen ye, e nèg Jeremi yo ye, e visye yo ye. E visye yo ye. Kounya w avè Queen, pa vre? Tout bagay ou poste, ou wè m pa janm al nan afè w, m pa janm, lè m wè w ap fè grimas, w al pwopoze, w ap fè tout kaka w ap fè yo, ou te konn fè plis pou mwen, pa vre? But pa m yo pa t konn sou ekran. Tout kaka sa w wè w ap fè pou Blandine nan, ou te konn fè yo pou mwen. Ou te konn fè yo pou mwen. But ou pa t konn fè yo o ekran. Lè w konn al pikòp mwen nan èpòt, le otèl, tout bagay nou te konn ansanm, ou pa t konn, m konn tout zanmi w yo. Ou m konn tout zanmi w yo, m pa t janm tchipe, ou pa t janm konn tchipe m mwen. Betty m pa ka al nan studio, m bezwen tèl lajan, tèl lajan. Betty pa janm grate tèt li, si w pa t on engra, ou t ap di konsa, ou konn sa k pase, menm si m tande moun ap pale de ex, pa pale de Betty. Kounye a n ap di konsa, oh ou pa konn de kiyès y ap pale. Nou byen konnen se avè m l ap pale. Nou byen konnen se av, m ap resi rive on ke men cheri al anba. Si w di sa ou mèt al anba. Pa gen moun k ap pale de views la, m vin pale avè Jameson. Kounye a w ap pran pòz kounye a, w ap dèt on superstar. Jameson! Jameson! Fè kaka w la avè tout lòt moun, pa fè l avè m pase m konn tout anndan fyèl ou cheri. M konn tout anndan fyèl ou. Ou still ap panse avè m. Ou still ap panse avè m. Ou still ap panse avè m paske w panse de yon ex ou pou tchipe. Fè respè nou. Nou byen konnen, anvan Jameson t al renmen avè Blandine ap pèdi tan Blandine nan nou byen konnen se avè m li te ye. Nou menm bezwen ap vin ouvè kò nou fè kòmsi oh e pa avè m l ap pale. Lè mwen menm avè, lè m kite Jameson, lè Betty kite Jameson. Lè Betty kite Jameson, mwen prete l yon kòb pou l ta achte yon machin, mwen di konn sa k pase? Tout lajan m te depanse sou ou yo, m pa gen pwoblèm. But sa m te prete w la, m bezwen l. Ou tande sa m di w la? M di w sa m te prete w la, m bezwen l, which is se 5000 dola. Tout lajan m depanse sou ou. Kòm kounye a w ap date Queen Supérieur, pa vre? Di Queen Supérieur la pou l koupe m yon chèk 20 000 dola. Di l sa non, di l Betty depanse plis ke 20 000 dola sou ou. Anvan w vin tchoupe ex ou. Anvan w vin tchoupe ex ou. Di Blandine, oh, cheri, ou milyonè. Koupe yon 20 000 dola bay ti dam sa mwen, paske ti dam sa te konn touye vè nan vant mwen ni fanmi m. Jenny pa la aswè a so m ap plen moun dò a kaka. E Jenny ki ta pou kote m ki ta pou di m pa pale konsa, m ap plen moun dò. Oh, kounye a, lè w gade ex ou ou tchipe? Ex ki konn rete san manje pou l voye lajan ba ou a, lè w gade l ou tchipe? Aah! Gason, nou visye. M wè poukisa m pran fanm kounya. M wè poukisa m pap tounen bak nan gason. Men nou visye. Kounya paske w ap date Blandine, Blandine gen lajan, poutèt sa w ap tchipe ex ou yo? W ap tchipe m tou? Heheh! W ap tchipe m! Di Queen Superior la, fanm milyonè w la, ki mete Jeep Wrangler anba mouda w la. Pase mwen m s on Toyota 2017 m ap kondi deyò a. S on Toyota 2017 m ap kondi deyò a, m pap kondi, m pap kondi Jeep Wrangler, m pap kondi, kòman rele, Range Rover, m pap kondi Mercedes, pase mwen m s on malere m ye. S on ti malere m ye, but fò mete nan tèt ou fè tout moun konnen, ti malere sa konn rete grangou, pou l make sure ou ka pran, ou ka pran, ou ka pran machin, ou ka pran moto, nenpòt sa w te konn ap pran pou al nan studio. Ti malere sa te konn fè l pou ou. Oh, so kounye a lè w gade, lè w gade ex ou yo ou tchipe? Lè w gade ex ou yo ou tchipe? Ah, nou menm gason. Bwa Bondye tande m. Ke m pran lòt gason ankò pou Bondye tou touye m. Se pou Bondye, ah, so lè w gade ex ou yo ou tchipe baz. Humm. So paske m rete dousman m pa pale, m pa anmède w, m pa fè anyen. W ap tchike, tchike, tchike. Ou jwenn Blandine pou ou menm, ou panse w fin rive. Blandine, s on rezidans li genyen. Mwen menm s on paspò ameriken m gen nan mounda m. Kounya la menm nan m konn ede w. Olye w montre moun ke ex yo pa konn lage w, kounya w ap fè moun konnen ke oh lè w gade ex ou w tchipe. Oh lè w gade ex ou w tchipe epi tout pil lajan m depanse nan moun dò yo, men queen ou an. Queen ou an s on milyonè li ye. Queen ou an s on milyonè li ye, sa fè w pa di queen nan koupe Betty yon chèk 20 000 dola. Bon, m monte twò wo menm. Koupe Betty yon chèk, yon chèk 10 000 dola. So lè w gade ex ou yo tchipe, ou salòp anpil Jameson. Ou salòp anpil. Ou salòp anpil. Ou salòp anpil Jameson. An e konsa li ye? So just paske ou avè Blandine kounya Blandine gen lajan sou, m toujou gen lajan sou account mwen mwen menm. M viv selon de lajan m fè. M pa pral pran pòz m milyonè. But pa gon bagay m bezwen achte kounya la m pa achte l bay tèt mwen. So, m ap dòmi dòmi moun yo leve m nan dòmi pou yo fè m konnen ou di konsa ke ou di konsa e lè w gade ex ou yo ou tchipe. Enben ou still ap panse avè m cheri. Mwen m pa ret sou ou. E fanm m pran kounya. M pa nan konpetisyon ansanm avè w. Ou ka wè se fanm mwen pran. Se fanm mwen pran. M konn ret grangou. Nenpòt moun tag Jameson oswa voye voye live sa ba li. M konn ret grangou lè w ap plenyen ban mwen. Cheri, cheri, cheri. M konn ret grangou pou m voye lajan ba ou. M ap dòmi kounya moun ap leve m ap fè m konnen w ap di konsa lè w gade ex ou yo tchipe. Nan kisa w tchipe a? Non cheri, Wesley, m pa gen pwoblèm 20 000 dola cheri. M pa gen pwoblèm sa. Li konnen sa tou. Queen nan pa banm on peni, m pa mande Queen nan peni. E 2 zan m pral gen de m kite a Jameson. Ou konn sak pase m pap li comment nou yo. So a Jameson mwen vin pale, on moun voye Jameson, voye live la bay Jameson oswa tag Jameson pou mwen. W ap di konsa lè w gade ex ou. So sa vle di ou still panse avèk ex ou yo. Ou still panse avè m. E mwen k kite w. W ap pran pòz atis ou. Pa gon fanm e pa yo k kite w. E mwen k kite w. E mwen menm ki kite w. M kite w, m pa bezwen dola nan men w, m just di w konsa, 5000 dola m te poze w pou achte machin nan voye l ban mwen. Bon Jameson lajan m depanse nan ou. Ou engra anpil. Kounya m wè poukisa moun isit, dyaspora isit pap fè zèv avè nou menm Ayiti ankò. E kounya m wè poukisa w pap fè zèv ankò. Paske nou engra twòp nou menm. Nou engra twòp, nou visye twòp. An kounya Blandine ap depanse pou ou, gade ex ou yo tchipe. Ah, ou gade ex ou yo tchipe kounya Jameson. Ou tchipe, lè w konn ap, lè w konn ap kache kò w al pale avè m bò kalòj, paske anndan kay ou pa bon. Paske w rete yon kote k kraze. Kounya Blandine genlè, Blandine genlè lwe nou kay pou nou. M konprann. Di Perfect pa fè masisi ankò, retire kò la ou menm. M pap met tout bouda l deyò non, m vin pale de sa m ap pale a. So kounya Jameson ou gen lajan, w avè yon queen ki milyonè. Di l koupe m yon chèk. Di, oh, tout sa Betty konn ap fè m mwen, lè m pral nan studio Betty la. Betty make sure w pa pran moto, paske w konn di, oh baby, e atis mwen ye. Si yo wè m ap pran moto, y ap grede sou mwen. Oh, kounya w ap kondwi Jeep Wrangler kounya. So ou ki t ap bliye, ou ki t ap tchipe Betty? Oh! Kounya w ap kondwi Jeep Wrangler ou ki t ap bliye Betty? Ah monchè baz, fò w konn kote w soti cheri. Jameson fò w konn kote w soti. Ah, so lè w gade ex yo ou tchipe? Di queen ou an, koupe yon chèk bay Betty. Koupe yon chèk bay Betty. Koupe yon chèk bay Betty. Koupe yon chèk bay Betty, paske ou kounya e milyonè w ye. E pa ou ki gen lajan non, e Blandine ki genyen. Papa salòp. Bon mwen menm Jameson. Jameson, anvan m mouri, w ap vin fè live sou Facebook pou vin mande Betty padon. Mwen menm Betty fanm machan Desalin ki di sa. Anvan m mouri Jameson, mwen fèt machan Desalin, mwen leve Latibonit Jameson. Anvan m mouri, m tande yo di w nan djab, anvan m mouri w ap vin mande m padon. An, wè m pa janm, wè m fèmen djòl mwen, m pa janm pale anyen. M fin pran se kòb m prete w la, m pa janm pale anyen, m pa janm pale de ou. Moun poze m kesyon de ou, m pa ret sou yo. Nenpòt sa ou di m, m pa ret sou yo, pa vre? M fè respè, m pa ret sou ou. Tout kaka w ap fè, bòz ou yo w ap fè a, m pa ret sou ou, Jameson. So, tanpri wi, D-Perfect. Lè w ap pale de ex ou yo, mete yon non tande cheri. Pase m konnen nou engra, m te konnen gason engra wi. But ou fè m vin konnen poukisa m pa vle ede moun ankò. Ou menm ki ban m rezon poukisa m pap ede moun ankò. Ou tande m? Èske ou tande m? Oh cheri, si w gon moun Ayiti ki ka fè papa. papa m jwenn djòb konstriksyon, fè m konnen. Cheri, papa m gen tèl pwoblèm, voye lajan. Cheri, m gen tèl pwoblèm, voye lajan. Cheri, m pral nan studio, m poko gen kòb, voye lajan. So, w bliye tout sa yo kounye a, pa vre? Just paske w avè Blandine kounye a, w bliye tout sa yo. Ou bliye tout ti mizè Betty te konn ap pase ansanm avè w yo, pa vre? Ou bliye tout! So, kounye a, Blandine gen lajan li avè w kounye a, w gentan bliye tout ti mizè Betty te konn pase avè w, pa vre? Pase m konnen e avè m l ap pale. Pase m konnen kokorat la depi lè l fin renmen avè Blandine nan l panse se yon afè li ye. M ret, m ret, m pa ret nan bò w, m ret avè madanm mwen. M ret avè madanm mwen, m pa janm sou bò w. M pa, lè, bon, lè m ap fè live si w gade anba live mwen, moun poze m kesyon de ou, m pa reponn. Jameson, sonje m gen tout sekrè w, pa fè m kraze w nan etchanma la. Konnen pi gwo sekrè w genyen ki ka fè w mete w deyò nan etchanma la, Betty konnen l. Bat bounda w. Bat bounda w, sonje, sonje Betty gen tout sekrè w, bat bounda w tande cheri. Bat bounda w, m ap fè w retire w nan etchanma la tankou, tankou se yon moun yo pa t sonje menm. Bat bounda w. Menm si m konnen Shabba se yon moun menm jan avè w li ye. Bat bounda w, m ap met sekrè w deyò. Wè m poze m dousman m pa anmède w. Tanpri. M pa anmède w non. M pa anmède w non baz. Tout moun konnen se lè m fin kite ansanm avè w, lè m fin kite, lè m fin kite w pou grapyay, pou ti visye, m kite w. E mwen k kite w. Fò w fè pèp Facebook konnen tout kote konnen se mwen k kite w. Ou fè tout moun panse se yo menm ki, se ou menm ki kite m ap pale kaka de mwen, wè m pa janm di anyen. M pa janm di anyen. M pa defann tèt mwen, m pa di anyen. M kite tout moun ap panse. Tout moun di, oh m pa menm konnen w, m pako janm rankontre w yon fwa nan vi m. Wè m pa janm di anyen. Ou sanwont, ou visye anpil baz. Ou grapya anpil baz. Kounya ou wè Blandine ap fè sa lap fè yo. Kounya ou panse ou fin rive? Ou bliye si dosye w nan menm? Ou bliye Sendomeng e nan men w dosye m ye? Bat bouda w Jameson. Bat bouda w Jameson. Bat bouda w. Telefòn mwen an pral mouri Jameson. Map fè 10 minit ankò Jameson. Gade Jameson. Si e de mwen wap panse pa panse avèm ankò tande cheri. Pa panse avèm ankò paske son fanm son fanm kap banm dwèt kounya. Son fanm kap boure dwèt nan bouboun mwen kounya. Ou tande m? Paske ti bo w twò piti. Ti bo w twò piti. Sonje m gen tout sekrè w. Bat bounda w. Bat kiyès kap map fè jalouzi pou li. E mwen ki kitel map fè jalouzi pou li. M kitel, m pretel yon kòb m di pou voye kòb la ban mwen, li di non olye li ta voye kòb sa ban mwen, li ta mete tout foto toutouni m nan lari. E lè sa m al nan pep news m avili l. M di pou l voye lajan m ban mwen. Kounya li fè fake paj monte kote li di konsa oh li te gen mennaj li bagay sa. Jameson te janm di m sa yo? Jameson! M poze m! M poze m, m pa nan afè w. M wè tout kaka w ap fè sou Facebook la, m pa nan afè w. Tout bòz m wè ap kouri yo wè m pa nan afè w. Sonje sekrè w nan men m. Sonje sekrè w nan men m. Bat bounda w tande. Blandine pa konn a ki moun li annafè, se mwen ki konn a ki moun mwen annafè. Ou tande m? Se mwen ki konn a ki moun mwen annafè. Blandine pa konnen w jan m konnen w nan. Blandine panse w, Blandine konnen D-Perfect. Mwen m ap pale avè Jameson. Blandine e D-Perfect li konnen. Mwen m ap pale avè Jameson. Sonje dosye w nan men m cheri. Wè? M fin pale. Lè w ap pale cheri, anvan w ouvè djòl ou pale de ex ou, kit se mwen menm kit se lòt ti dam nan m konnen m zanmi l lan. M vin zanmi n kounye a. Kit se de nou menm w ap pale, korije djòl ou. Anvan w rive sou Betty, di Blandine, eh cheri, ti fanm sa te fè anpil pou mwen wi. Ti fanm sa te achte poul pou mwen wi. Ti fanm sa te konn fè zèv pou mwen wi. Anvan w vin ouvè djòl ou pou pale. Ou tande m? E Betty k ap pale avè m. M tande w gen lwa. M tande w di w sèvi ginen. Cheri m fèt Latibonit, m leve Latibonit. Sèl sa m ka di w. Sèl sa m ka di w. M ap dòmi dòmi mwen byen rilaks mwen. Nan ti kay m ap peye a. M ap travay di pou m peye a. M pa anmède w. Silvouplè pa anmède m. Pa anmède m. Enjoy Blondine jan w kab enjoy Blondine. Ou tande sa m di w la? Pase Blondine pa prèt ansanm avè w. Ou pa gen bwa enough pou Blondine. Pase se yon ti bwa konsa w gen, ou pa gen bwa enough pou Blondine. Tout enteresant kaka k ap fèt yo, m konnen yo. Paske m te ladan yo tou. Ou te fè plis pou mwen, Jameson, ou te tèlman fè plis pou mwen, se nan social media nou pa t ye. Tout kaka ap tankou mande maryaj, tout bagay, m wè w ap fè kaka yo. M konnen yo, ou fè plis pou mwen deja. Ou fè plis pou mwen deja. Just paske w wè m poze, m pa anmède w, tanpri, tanpri mesye. Lè w ap pale de ex ou yo, tag non moun a kiyès w ap pale, paske w konnen mwen menm m gen tout dosye m. M gen tout dosye nan mouda w, ou konn sa deja. Tout dosye w nan Sendomeng e Betty ki konnen. Poze mouda w, tande. Poze mouda w. Epi tou anvan w vin radote pale de ex ou yo, di Blondine, ah, ti dam sa te fè anpil pou mwen wi. Ti dam sa te fè anpil pou mwen wi. Fòk achi ouvè bouch ou pou di sa. Fòk a ouvè bouch ou pou di ti dam sa te fè anpil pou mwen wi. Humm. M pa prete m ale, sèl sa m ka di nou, voye live sa bay Jameson. Di Jameson konsa anvan l ap pale de ex yo, lè l gade ex yo l tchipe yo. Ni mwen menm ni lòt ti dam li te nan kay ansanm avè l la, nou te fè pou li. Ti dam sa, lòt ti dam nan, lòt ti dam nan ou fè lòt ti dam nan pi mal, ou fè ou mete ti dam nan nan lari. Bon mwen menm mwen k ap koresponn avè w, paske mwen k nan peyi etranje. Ti dam nan pè moun dò, mwen m pa pè moun dò. Tout sekou an nan men m. Jameson! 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 M site non w 3 fwa Jameson. M fèt Latibonit, m leve Latibonit. Lè w ap radote, fè kòm, konn kòman w ap radote. Ou gon ti zozo tou piti nan moun dò, m w ap bat moun dò, w ap fè tout, tout zozo w gen an p ap satisfè Blondine. M konnen Blondine e pou bòz li avè w. Ti zozo m wè gen nan moun dò la pa ka satisfè Blondine. So bat moun dò nan de cheri. Betty vin pou ou. Betty vin pou ou lè w ap pale. M di w, di a kiyès w ap pale. Di a kiyès w ap pale wi. Di a kiyès w ap pale. Paske m pa nan kaka ansanm avè w. Ou wè chak jou m vini la m byen rilaks. Tout moun ap radote di sa yo di. M pa janm reponn kesyon de yo. Silvouplè, lè w wè Betty, kòm m gen, kòm m ap, m ap panse avè m toujou. Bwè mwen menm m pral gen 2 zan a madanm mwen m pa sonje w. Tout kaka w ap fè yo, mande maryaj, tout bagay sa yo, tout, m wè se bòz yo ye. Paske kote w pral jwenn lajan pou w achte flè, pou w achte bag met nan dwèt Blondine? Kote w pral jwenn lajan sa? Ki kote w pral jwenn lajan sa pou w achte bag pou met nan dwèt Blondine? Ki kote? Ki kote kokorat? Ki kote? Kote w pral jwenn lajan sa? Sèl sa m ka di w, anvan w vin ouvè djòl ou, si e de betiz w ap pale anvan w ouvè djòl ou, di bòs ou a, kòm m tande madanm ou se yon bòs li ye, di cheri, ti fanm sa te ede m anpil ou koupe l yon tchèk. Ou tande? M p ap pale avè w ankò, dènye fwa m pale avè w, m p ap pale de ou ankò. Ou tande m Jameson? Dènye fwa m ap pale avè w. Ou vin, m tande, m ta tande w pase kwochi senpleman, m ap met moun dò deyò. Sonje mwen menm nan Sendomeng e mwen ki gen dosye w. Se mwen ki gen dosye w. So ti bagay w ap fè sou Facebook la pou Blondine ka antre w nan Florida, bat pou l fè l. Paske a soun Blondine mennen w nan Florida, m konnen w pa prèt a Blondine ki ou menm. Ou renmen fanm wouj? Ou renmen fanm gwo bouda? Ki bò? Ki bò? Ou pa renmen anyen nan Blondine? E kras ou renmen? E ti visye w ye? Kontinye fè visye tande. Kontinye fè visye. Pa kite Betty vin nan lide w. M konnen w. Ti visye, m konnen w. M konnen w. M konnen w. M konnen w. W ap pran ti pòz ou, ap pran pòz mete jenou atè, mande, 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 mande Blondine maryaj ki bò? A ki lajan w achte bag sa? A ki lajan? Blondine achte bag li al Ayiti vin jwenn w avè tout, avè tout flè l yo wi. Kote w jwenn lajan? Kote w jwenn lajan? Ki kote w ap travay baz? Di m ki kote w ap travay? Bon avan yè la gon zanmi m a tout ou avè Queen nan ki bòs la, avan yè la gon zanmi m ou mande l pou di konsa pou l voye yon laptop ba ou, li te pral voye l se mwen k di l non pi kò l voye l. E mwen k di l non pi kò l voye l. W ap pran pòz w ap mande Blondine maryaj. A ki lajan w achte bag sa baz? A ki lajan w achte bag sa? Fè tout moun Facebook konnen, fè bay moun Facebook resi bag sa. M vle w fè m wont, bay moun resi, bay moun Facebook resi kote ou menm ki achte l non w sou li a. Kokorat, kounye w ap pran pòz ou sou afè. Ou konn sa m ap di w? Di Blandine konsa. M pa gen anyen avè Blandine non, kòm m wè se e avè w li ye kounye a, m konnen w pa, m konnen w pa ka sipòte Blandine. Ti zozo w tou piti, m konnen w p ap ka sipòte Blandine. Sèl sa m ap di w, Anvan w ta vin pale de Betty o sa w ap pale a, pa kite non Betty soti nan fèy bèk ou, paske Betty te bon pou ou. Betty te bon pou ou. Anvan w vin pale kaka de mwen, di bòs ou a, di bòs ou a avè fanm ou ya, di l konsa, ou konn sa k pase? Koupe fanm sa yon tchèk non. Paske fanm sa te konn fè pou ou. Gras a mwen menm ki fè m, gen moun ki pa t konnen w. Si m pa t al fè avil ou fè moun pou ou, gen moun pou jous kounye a pa t ap konn kiyès ki rele D-Perfect la. So bat bounda w Jameson. Chak 6 mwa m Sendomeng tande. Chak 6 mwa m Sendomeng tout dosye Sendomeng ou yo nan menm bat bounda w. Bat bounda w. Bat bounda w. Ou panse Blondine pral antre w nan Florida bat bounda w. Bat bounda w. Sèl sa m ap di w. Anvan w vin ouvè djòl ou pale de Betty make sure ou di ou di fanm ou an. Ou di madanm ou an fiyanse w la nenpòt sa l ye a. Di konsa koupe ti dam sa yon chèk paske lè m te nan moman soufrans mwen lè m pa t ka ma lè m menm moto m pa t ka peye ti dam sa te konn la mwen. So pa ouvè moun dò w pase tout sekrè m nan men w tande. Tout sekrè m nan, tout sekrè w nan men m. Ou konnen chak 6 mwa m Sendomeng. Ou tande? Anvan, non, nou panse Jameson ki achte bag la, kisa Jameson pral achte bag la? Kot Jameson jwenn lajan pou l achte bag la? M pa nan kont avè James, m pa nan kont avè Blondine, m ap vin pale avè nèg Blondine nan. Nèg Blondine panse ki son afè a, m ap fè l konnen, tout moun konnen l. Tout moun konnen l. E si Blandine ap anmède moun la, tout ti fanm li genyen l ap fè kaka yo nan moman la, m konnen li toujou ap tèks yo, m ap fè yo vini la vin fè Blandine wont. Paske li panse Jameson avè l, Jameson avè l se vrèman. M konn tout dosye w. Ni ti fanm New Jersey a, ni ti fanm Miami an, ti dam ki Fort Lauderdale la, mwen menm, avè lòt ti dam ki Ayiti, lòt ki Sendomeng nan, n ap met ansanm, nou fè Blondine konn ki moun ou ye. Bat bounda w. Ou wè de be w panse e byen bon? Bat bouda li ye, tande. Bat bouda w li ye. Ou wè m poze m sou ou, Atoudou vin fè kakò la, nou fin pale, m pa janm rive sou ou, poze bounda w. Pase relasyon w gen a Blondine nan m ka kraze l non jodi a la si m vle. Avè proof mwen genyen m ka kraze relasyon sa, so bat bounda w. Paske Blondine ap mete w anlè w panse se yon afè ou ye. Pou mwen menm w ap toujou ret yon kokorat paske mwen ki t ap ede w. E mwen ki te konn ap fè tout bagay pou ou tande. M pa janm fache avè moun, so fèmen djòl ou. Lè w wè Betty pa pale de Betty, pa gade wout Betty. Pa gade wout Betty. On sèl moman pou ta gade wout Betty, sèl si w ta vin Florida. Sèl si w ta vin Florida. Ou tande pou gade wout Betty. Ou pa ka ranse w avè m, ou konnen m gen tout dosye w. Bat bouda w Jameson! Bat bouda w mwen m avè lòt 6 medam yo n ap met ansanm. N ap fè menm Ayiti w ap kite. Bon, w ap tèlman kite Ayiti w pral Sendomeng, ou pral antere tèt ou. Ou tande sa m di w la? Chak 6 mwa m Sendomeng. Sèl sa m ka di w. Ebyen timoun m ale. Make sure nou fè Jameson wè live sa wi. Make sure Jameson wè live sa. Paske sèl sa m ka di w Jameson, bat bounda w. Ou fè tout moun parèt tankou s on ti sinami m t ap depanse lajan sou ou, wè m pa janm defann, m pa janm vin di anyen. Sa k fè m pa janm vin di anyen, m di w konn sa k pase? Sa pase, li pase. Ki rezidans Jameson pral jere? Blondine pral bay Jameson rezidans? Bon, lè m konnen Blondine pral bay Jameson rezidans la, m ap fè mwen m avè lòt 7 medam yo vini, nou vin lage dosye Jameson ba li, l ap drop Jameson nan yon minit. L ap drop Jameson nan yon minit. E mwen k konn a ki moun Blondine ye. Blondine pa konn ki nèg li gen nan men l lan tande. Lè w fin kraze relasyon w panse li pral pran w ankò. M bezwen relasyon avè l. E mwen k kite kokorat la wi. E mwen k kite Jameson. Jameson pa ka satisfè men mwen k kite Jameson. Lè m fin kite Jameson, m te prete yon lajan m di pou l ban mwen l. Sa k fè nou konnen mwen menm avè Jameson te konn pale, e lè m prete l lajan m di pou l ban m lajan li pa vle ban mwen l, m al nan Pimp News m al fè moun pou li pou l voye lajan m nan ban mwen. M wè nou tout konn ap joure m, o tifi sa lèd, ti sina tout bagay, wè m pa janm konn di anyen m kenbe anndan. Jameson ou gen yon lòt chwa ankò tande. Ou gen yon lòt chwa ankò pou m mete tout kaka moun dò nan lari. Tout kaka moun dò nan lari, fè respè w. Ranse avè Blondine. Pase Blondine pa konn ki moun ou ye, mwen menm m konn ki moun ou ye. Restavèk, m konn ki moun ou ye. M konn ki moun ou ye. Pa kite non Betty soti nan fèy bèk ou ankò tande. Sèl sa m ka di w. Sèl sa m ka di w. Ou konnen nan Sendomeng, rès ou konn, men kòman, e la tout afè w ye nan men m. Nan Sendomeng. Ou konn sa pa vre? Ou konn sa pa vre? Sèl sa m ka di nou, fè live la rive jwenn Jameson. Si Blandine fache pou jan m pale avè nèg li a, di Blandine pou l koube m on tchèk. Epi m ap sispann pale de nèg kokorat li a, de grapyay li a, gen nèg ki pa kanpe sou anyen l lan. Sèl sa m ka di nou, m ale timoun.